On lè gon fi ki di m ke l grangou. Se dènye bagay gon fi di m ke l grangou, m ap ede w kanmenm. Epi m di l, bon, ebyen ann ale. M rive devan yon bak nan yon kwen, yon machann fritay. Epi m di cheri wè mwen, yo pale mal, men jodi a w pa resi konn kiyès yo rele m. Mwen w wè la, m pa gen okenn pwoblèm pou m depanse pou ou, m pa gen pwoblèm. Ou wè jodi a, ou ka manje jiska 50 goud, m ap peye l. Fi a sezi, li pa t konn si m te prè pou m depanse tout lajan sa a pou li. M wè l ap gade m yon jan, alò tèlman l emu. Paske se vre, yo pale m mal, yo pa konnen si m te prè m depanse tout kòb sa pou yon fi. Li di, anben, pito w chwazi pou mwen. M di, machann, ban m 3 lam. M di, pa ban m sa k twò sèk non, m bezwen sa dèyè yon ti jan lay paske l grangou. Ban m 3 bannann, 10 goud marinad, met yon patat. M di, cheri, nou p ap manje vyann non, vyann fè moun gwo. M di machann, ban m bon pikliz. On ti sachè woz, ban m ti dlo vyann nan. M ret 5 goud. M di cheri, pa monte sou patat la konsa, pran 3 sachè dlo, en. Lè se fèt manman, nou depanse lajan, nou leve yo nan kabann, nou mete ansanm ak timoun yo, nou fè sa nou kapab. Nou menm, nou tankou ekip san manman. Sa k pi rèd la, lè fèt papa, lè yon fi di w bòn fèt, ou prèske pè. Li di w bòn fèt wi papa, kè w ap sote, ou pa konn kisa l ap met dèyè papa. Si l ap di w papa kado, papa bon kè. Ki sa w panse a? Ki sa w panse a? Moun ki ap chanje tradisyon yo. Gon dènye envansyon yo fè kote yo di ke menm pete moun fè, yo pral chanje, yo pral mete de pilil ki pral fè l santi bon. M di bagay sa pa gen sans, hein. E sa pa gen sans. Paske yon pèt se yon bagay ki gen sans, kòmsi li se yon bagay ki gen valè fondamantal li. Se yon am de destriksyon masiv ki netralize ladvèsè, ki di atansyon, si w anmède m toujou m ka mouri. Alò, imajine w kounye a ou chita bò kote yon moun, epi moun nan pete w di, Hum, se sa, vaniy chokola. Le pet n'aura plus de sens. Jis imajine yon moun ap pete santi bon. Sa sa santi bon. Èske gon fi k pèdi sak li, silvouplè? Non, pa gon fi k pèdi yon sak. Ah men ok. M te tou bezwen konnen kisa medam yo pote nan valiz yo k fè l lou konsa. Ann fouye, ann fouye, ann fouye nan sak yo. Ann fouye, ann fouye. Men. Ok. On spray, se pa grav. On voye ki sa e pou makiyaj. On lòt sa e pou nou bay nan lari soti wi konsa. Krèm. On ti pafen. Sa e fo zong, tout nan valiz la. On premye bwòs. Ok, sa se bwòs. Wi, non, sa e nan. Dans le sac de ta femme. On sechwa. La m vin la la, la. Èske se pa kòb pou sechwa? Se pa kòb? Babyliss. On album foto. On lòt bwòs. L ap tounen pita wi, pa moun ka fè l ap On dezyèm peny. On pè sandal pou si sa kase. On sachè thank you pou si yo fè kado ba yo nan lari a. Oh! Si gwosi pandan jounen an. Alò, men sa medam yo pote nan valiz yo. Men sekrè a. 50 kilo American Airlines oblije limite sa fi ap pote a 50 liv. Paske medam yo konn moute jiska 200 liv. Wi. E li pa byen anndan l toujou pa retire non. Mèsi tout moun. Antouka, ok, si gen, kote sa?